peyi pwoblèm wi menn. Fè kèk tan menn 1 an mwen kite yon peyi. On sèl nèg la m gen m kite l anndan lakou a. Mesye on sèl bagay l ap fè se achte pwoteyin, al nan djim, fè gwo nèg. Lè mwen m ap travay menn, lè m tèlman chèch, m chèch twòp menn. Se misye m ta rele la machin nan sal misye. Ki bagay sa menn? Oh! Fè rapid menn, m bezwen w. Malo! Sa k gen patwon, sa k gen? Sa k gen? Sa k gen? Kòman w ye, sa k gen patwon? Sa k gen men? Depi talè a m ap rele w, ou pa vini, kisa w ap fè deyò la menm? Non, bale m t ap bale deyò a patwon. Ou te bezwen m? Wi m te bezwen w. Kòman w bale deyò a? Machin nan pou lave, pa tanmen vin lave machin nan konnen pou m soti menm. Non patwon, m t ap bale deyò a patwon. Gad gwosè ponyèt misye, misye rele, se, kounye a tout kò m vrèman, kounye a se achte pwoteyin, al nan gym menn. Ki bagay sa menn? Lè m anndan m fè ti jè. Men gade, gade, gad zèl ponyèt yo menn, tankou se fil arenye. Non patwon, ou konnen nan Ayiti n ap viv nan mizè, nou oblije fè ti efò a tèt la. Kòman ti efò a tèt la? Wi, wi patwon, ou konnen. Yo, lè men, gad kepi menn, Adidas, gwo mak, lè mwen, bagay sa, m pa janm mete l sou mwen non menn. Oh, se vre patwon. Mon frè, ou gen bèl vès sou patwon. Wè, wè sa w bay mwen, sa ta pou 6 kout bagay sa ye menn. Non patwon, poukisa patwon la fè sa? Yo fè avèk machin nan la menn. M sòti menn, fè avèk. Chéri, salut. Chéri, kisa? Pran distans ou, kisa w genyen? So, ou wè sa non? Ou menm la tou defann? Oh, sa k pase? Mwen wè kay la nan men jenòm nan, kanpe m, kareman. Kisa w bezwen? So, ou wè m pale de Okada? A so moun ki gen iPhone 10 nan men yo fè apèl, Mwen gen dyaspora m bezwen nèg ki gen lajan. Se vre. M pral pran enpav. Oh, ebyen so, ou pa bezwen pale. So, mwen gwo dyaspora. Ala, wè m t ap rann sèvis depi maten. Misye sot Lafrans, misye nwa anpil wi. Se sa m di la. Sa w pa di m sa? M pa tèlman renmen nèg nwa. Non, ebyen, fò ti la ba yo 50-50. Pa gen pwoblèm, m pa tèlman renmen nèg nwa. Men sèlman wè m twò alo, misye nwa anpil. Depi l gen lajan, piti se lajan pou l Sa. Mwen te di Milou a. Mwen te di Milou a, mwen Sa, wè, se diaspora. Kòman sa? Sa w di m la? Wi, se sa. Sa sa ye la? So, epi tou, depi nan ou se son mesye nwa nwa. Yon nèg nwa, sa pa moun menm non, sa pa moun menm. Sa m di la, moun diaspora. Diaspora. Wow! Non, so, se misye ki diaspora, misye ki la. Non, men kisa w mennen m la? Oh, non, non, so, se Kèk nan sa vre? Sa pa menm jeran lakou non. Sa pa menm jeran lakou. Bòs mwen. Sa k gen bòs mwen? Bòs mwen. Non, m prèske fini la, m pa konn sa k gen non. Kisa k gen? Yo, m bezwen manje men. Ah, m pa m pa konn sèvis depi maten la, m pa konprann anyen non. Bòs nou ba nou lajan. Bòs nou ba nou lajan. Bòs, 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 bòs. Sa m fè pou la? Sa m fè pou, sa m fè pou bòs la? Bòs ba nou lajan. Li men nwa. Sa k pase la? Bòs, bòs, bòs. Se mwen k bay limenna lajan.